Bonswa fanatik Kesnel Billy, kòman nou ye? E m swete ke nou tout nou trè byen avèk Jezi. Ke mwen vini jodi a m fè ti pale ansanm avèk nou. E m konnen gen anpil moun ki chita y ap tann epizòd 55 Lavi Lidiana san papa. E gen anpil moun ki ap poze kesyon, k ap di epa m pa wè l, men nou fè 2 semèn, 2 dimanch nou pa lage e Lavi Lidiana. Ke nou konnen gen anpil pwojè ke m ap prepare, gen de ti pwoblèm ke nou menm nou gen pou nou aranje e pou nou kapab fè final Lavi Lidiana san papa. E gen anpil difikilte. E jounen jodi an ke nou menm nou vin pale ansanm avèk nou. Nou pa bezwen pè fanatik mwen yo, n ap travay pou nou. E nou gon lòt nouvo feyton ankò ke n toujou ap pale sou li. E nan semèn yo nou gen pou nou kapab lage yon ti goute pou nou ladann pou nou kapab wè, n ap renmen l anpil. E lavi Lidiana deja nan fen. E gen anpil moun nou konnen k ap soufri de epizòd ki 55, 56, ke ki renmen lavi Lidiana san papa. E nou konnen gen anpil moun ki fanatik M5, fanatik Lidiana, e Gina, e m konnen anpil moun tou ap mande kote pastè an, e nou gen pou nou wè l nan final lavi Lidiana san papa. Si se pa yon lòt ka ki vin prezante, e malgre lapui ap tonbe chake jou, e nou vin jwenn anpil de difikilte ki koz nou pa ka fè nou jwenn epizòd yo nan atan e alè, e nou mande eskiz ansanm avèk tout fanatik nou yo, e pa bliye sipòte nou toujou menm bagay la, nou konnen ti klòch notifikasyon an, nou kapab ba li, e bay kote ki di tout, e se konsa pou nou kapab jwenn tout dènye videyo e tout dènye pwodui ke nou menm nou lage yo. Nou pa bezwen pè fanatik nou yo, e nou menm, ti pale sa nou vin fè ansanm avèk ou an, m konnen poutèt ke pou pa dekouraje. E nou wè kòman pouvra lapriyè ap demare, k anpil moun tou ki renmen li. E nou gon lòt feyton, menm non an nou poko vle bay paske nou pa ta vle pou yo vòlè l. N ap eseye tann lè nou fin lage yon premye epizòd oubyen yon ti goute pou nou kapab wè kòman bagay yo pral ye. E se konsa nou menm nou kapab ban nou non feyton, nouvo feyton nou gen pou nou lage a. E m konnen fanatik mwen yo, mwen renmen nou e nou renmen m tou. Pa dekouraje, pa dezespere, kanmenm n ap travay pou ou. Pa di nou fè anpil tan, nou tade pou nou lage epizòd lan. E nou wè nou pa janm rate yon dimanch pou nou pa lage yon epizòd. E pou vrè lapriyè a, nou toujou lage l chak jedi. E lavi Lidiana san papa, n ap toujou kontinye li. E pou nou fini li. Se pa difikilte, se pa lòt pwoblèm, men ti difikilte ke l genyen an, n ap aranje kanmenm pou nou kapab lage l. Men, si gen yon ka k vin pi grav, kòm m sot di talè an, m konnen ke se Bondye k konnen, paske nou konnen nou pa nan peyi nou, n ap viv nan Repiblik Dominikèn, nou konnen kòman bagay yo ye, e kote nou fè tounaj lan, li pa pre kote nou rete an. Se machin nou moute, ke gran trajè ke nou menm n ay pran imaj, e nou konnen chak fwa pou n ay pran imaj, nou konnen kòman Dominiken ye, ou konprann? Nou deja konnen deja, nou pa tout detay nou kapab bay. E fanatik yo, gen anpil lòt feyton ki nan menm difikilte avèk nou. Non sèlman lapli, e nou konnen, e lè pou n pran sèn yo, nou gen ti difikilte, gen moun ki ret lwen, gen moun ki vin gen ti pwoblèm. Se sa ki koz ke nou menm nou pa ka lage e pou e lavi Lidiana san papa. Nou espere ke w ap avèk nou e w ap toujou la pou nou. E mwen menm tou m ap travay pi di pou nou, pou nou kapab jwenn pwodui yo pi bèl e pi bèl imaj e pi bèl pwodui kapab lage sou chanèl Kesnel Billy. Tout moun ki potko abòne avèk chanèl Kesnel Billy an, mwen swete nou kapab vizite chanèl Kesnel Billy ki se e n ap jwenn anpil pwodui lavi Lidiana san papa e pou vra lapriyè e de lòt feyton ke nou gen pou nou kapab lage videyo pou fè kè nou kontan. Gen moun ki di se pa nou pa fè prank, wi nou pral fè sa e pa dekouraje. Fanatik ki mande prank yo, nou pral ban nou prank e n ap kreye de bagay ki nan gou fanatik yo. E nou p ap kenbe w anpil, nou swete ou kapab espere, ede nou priye pou nou kapab avanse avèk chanèl Kesnel Billy an. E gen anpil aktè, aktris ke nou menm nou pa site non yo, nou deja konnen yo fanatik mwen yo, e nou gen nouvo aktè, nouvo aktris ke nou genyen. E nou deja konnen yo, gen moun tou m konnen ki mande pou anpil lòt e aktè yo pa wè. Men, nan final la, nou gen pou nou kapab wè tout. M espere ke avèk Jezi nou pral travay pou nou. Pa manke anpil epizòd ankò pou lavi Lidiana fini. Li pa menm manke menm 4 epizòd menm. Li deja nan lin pou fini. E tout moun ap veye pou yo wè bon kòman M5 e ale, la li pale ansanm avèk Lidiana, e kòman sa pral pase, kòman sa pral ye, èske M5 konnen e Lidiana se pitit li, èske Lidiana menm pral konnen, èske M5 se papa li, kòman sa pral pase mezanmi, rete branche nou gen pou nou wè sa k pral pase mezanmi, mwen menm tou, mwen anvi konnen sa k pral pase a, m konnen gen anpil moun k ap poze kesyon, gen moun ki wè m nan lari mezanmi kòman sa pral fèt, kòman pou yon papa e pitit, èske li pa ka rekonèt lòt, maryaj pral fèt, pitit poko janm rekonèt papa, papa pa rekonèt pitit mezanmi. Ebyen si w ta renmen wè sa k pral pase, eseye abòne avèk chanèl Kesnel Billy e ou va wè tout sa k gen pou pase nan epizòd ki pral lage yo e avèk fen an. Mèsi, pa bliye ede nou pataje, like, kòmante, kite kòmantè pa w lan e se konsa nou pral wè kòman bagay yo pral ye. Tchao!